Yonn nan bagay ke n dwe konnen nan dosye tps la, se ke tout moun dosye yo p ap trete menm jan. Imajine w pa egzanp, yon moun ki isi depi ann di an 2010 e ki sou tps, ki gen de mekanism ke l te rive mete an plas pou l kapab viv nan peyi a. Mwen vle ke nou konprann ke dosye moun sa, li pa menm avèk yon moun ki antre pa egzanp an 2022, 2023 isi e ki sou tps egalman. Paske konfizyon sa fò n on ti jan evite l, e se sa ki fè yonn nan konsèy ke n ap premye bay tout moun ki sou tps isi Ozetazini, pa chita ap lamante w sou sò w oubyen al refere w a on charlatan. Ale oprè de yon avoka imigrasyon ki mandate pou kesyon an. Paske, mes chers amis, sa ke n dwe mete nan tèt nou, se ke yon moun ki sou stati tanporè sa, dosye tout moun p ap trete menm jan. E se konfizyon sa nou mete nan tèt nou ke depi moun nan sou tps 3 fevriye 2026, boop, tout moun ap nan menm panye. Se pa sa ke l ye. E se sa ki fè ke lè nou refere n avèk otorite, avèk demach legal yo, se pa pou malè nou, se pou byennèt nou. Tout desizyon ke w pral pran, li ekstrèmeman enpòtan pou w kapab gen rekou avèk yo tip de moun sa yo. Ban m ban nou yon ti egzanp. Pa egzanp, si ou estime ke ou gen difikilte, pa egzanp, finansyè pou ou kapab peye yon avoka, gen de òganizasyon ki ap milite nan domèn sa a, ki isi nan diferan eta yo, ki kapab akonpanye ou e pou pèmèt ke yo refere w a yon avoka ke yo menm yo genyen, ki kapab akonpanye w an se sans. Paske jan m sot di l talè a, tout dosye pa trete menm jan. Ou kapab wè dosye Joseph la, li trete yon jan, e dosye Janine nan, li trete yon lòt jan. Se sa ki fè ke pa koute pawòl moun ap di, ni rezo sosyo, jan ke enfòmasyon yo ap veyikile, li enpòtan pou ke ou pran rekil sa, e pou konnen fas a tout enfòmasyon sa yo k ap pilile yo, ou menm pou wè nan ki sans ou kapab ale. Paske yonn nan pwoblèm k ap pase osen de kominote nou an, se ke yo manipile moun yo. Se nan moman sa yo vòlè anpil lajan moun, paske gen anpil moun k al konfye a yon lòt moun, swa pou ranpli dosye pou yo, moun nan vòlè lajan, e menm gen dè avoka ki pa mandate nan domèn nan, ki rive pote dè kou ke nou pa ta panse. Donk se sa k fè l enpòtan pou n chèche meyè enfòmasyon yo e pou n ale vè moun ke n dwe ale yo. Nou se dè moun fòme, paske wè enfòmasyon, enfòmasyon se pouvwa. Lè w gen bòn enfòmasyon, li pèmèt ou pran meyè desizyon. Pa koute moun pou ke nou pral ap lamante tèt nou, voye dosye nou pasi e la, voye zèl pasi e la, non. Poze tèt ou. Yonn nan bagay ke w premye dwe konnen, m ap repete l ankò, yonn nan bagay ou dwe premye konnen, se ke tout dosye moun pa trete menm jan. Ou kapab, pa egzanp, gen yon kouzen w ki gen tps, ou menm ou gen tps osi, epi dosye yo pa trete menm jan. Ou kapab, sa konn rive menm ou gen pitit ou avèk ou menm wi, dosye nou gen dwa pa trete menm jan, sa depan de jan dosye a li menm li te monte a. Donk se yon avoka ki nan domèn imigrasyon ki kapab ede w a konprann reyalite sa. E se sa k fè nou menm k ap lamante n, gen moun ki gentan vann kay, gen moun ki gentan e fè tout sa ke yo pa ta konnen. Mwen vin di w, poze san w, poze tèt ou. Ou pa ka rive nan nivo sa pou w dezespere. Ou pa ka rive nan nivo sa pou w ap lamante w. Se moun ki pa edike ki lese moun manipile yo. Donk ou menm ou gen posibilite nan moman sa, jan mwen menm mwen di l la. Al chita, gade tout dosye ke w genyen, e koulye a, fè rechèch pou w ka wè ki pi bon avoka ki gen nan zòn kote w ye a, ki kapab akonpanye w e pou ede w nan pwosesis pou konnen ka pa w la, se ki altènativ, ki rekou ke li nesesite. Paske isi Ozetazini, se yon peyi ki chita sou lalwa. E menm lè w tande tout bagay ap di, lalwa rete lalwa. Donk se franchi demach legal yo e asire nou osi ke nan moman sa ke m ap pale ansanm avèk nou an, Asire n ke tout dosye n an règ. E se sa ki fè, tandiske nou nan yon sezon kote ke moun pral fil taks, fèt atansyon pou nou pa pral fil taks nenpòt ki jan, oubyen bay nenpòt moun fil taks pou nou, pou mete vye bagay nan dosye nou, pou al antrave pwosesis ke petèt nou ta kapab antreprann. Pa kite moun ap pran nou pou al fè nou fè de santye, al pase pa de santye detoune pou al fè de bagay ki pou konplike dosye n. Sa ekstrèmeman enpòtan. Lòt bagay, li osi yon obligasyon pou ou, pou w konnen ke ou menm k ap viv reyalite sa isi, si petèt ou gon account bankè, li enpòtan pou ke ou menm ou gade pou wè ki moun ke ou kapab fè konfyans pou ou osi ba l on dwa de sinyati ki kapab ede w oka ou ta gon difikilte ki kapab fon entèvansyon pou ou. Paske n ap viv nan yon mond kote ke pa gen anyen k sèten. Sa nou dwe mete l nan tèt nou. Pa gen anyen k sèten, men ce qui est important, fò n pran de bòn desizyon osi pou pa kite pitit ou nan pwoblèm, pou pa pèdi byen w, pou pa pèdi tout resous, tout aki ke w te genyen pandan dèzane ke w te pran tan w te fè de sakrifis e pa dòmi, etsetera, pou kapab konstwi. Paske lavi a li pa sa n panse a. Lavi a pa sa n panse a. Se pa nan koudtèt ou pral rezoud okenn pwoblèm. M ap repete l ankò, se pa nan koudtèt ou pral rezoud okenn pwoblèm. Fli enfòmasyon ap vini, men ou menm poze sanw, poze tèt ou pou w ka konnen nan ki direksyon ke w prale. E se sa k fè mwen kwè li enpòtan jounen jodi a pou n te fè ti pale sa ansanm avèk ou a kè ouvè, pou w konnen ke nan domèn kesyon bagay imigrasyon, se pa tout moun ki gen konpetans pou aji. Paske rezo sosyal yo nan moman sa, ann di se sijè daktyalite ke l ye, kesyon tps la. Donk tout moun bezwen fè views, donk y ap prale l nan sans ke k ap bon pou yo a. Men ce qui est important, c'est que, m ap repete nou l ankò, tout ka p ap trete menm jan nan domèn kesyon tps la. Chak moun se yon ka patikilye. Donk, piske w se yon ka patikilye, ou bezwen yon otorite legal ki kapab akonpanye w pou konnen ka pa w la, ki entèvansyon ke li nesesite. Paske dèfwa, ou konn ap lamante w epi gen de zopòtinite ki otou de ou ki kapab ede w pou mye oryante dosye a, pou evite de katastwòf e pou pèmèt ou jwenn yon isi ki ap bon pou ou. Paske lavi a l pa osi nwa jan w panse a. Se pa nan ni kache, se pa nan ni al refere w a de moun ki pa menm ka enfòme w, se pa li k pral fè diferans lan. Diferans lan pral fèt, m ap repete l ankò, se nan al konsilte yon otorite legal ki kapab akonpanye w avan menm echeyans lan li rive. 3 fevriye 2026 se demen, donk apati de jounen jodi a, se depi jounen jodi a pou kapab prepare w. Paske gon pwovèb kreyòl ki toujou di, se avan dòmi nan zye w pou tann kabann ou. M ap repete l, se avan dòmi nan zye w pou tann kabann ou. Paske ou gen opòtinite nan men w, ou gen de bagay ki kapab akonpanye w. Men sèl sa w bezwen fè an tèm de konsèy, evite al antre nan dezagreman. Pa al nan fè konpwomi. Epi, lavi ap pouswiv kous li, pa kanpe sou pyès anyen w t ap fè. W ap travay, kontinye travay, fè ekonomi, paske gen yon moman ou pral rive, w ap bezwen ti kòb kanmenm pou ranpli sèten dosye, etsetera. E ou bezwen fè ekonomi osi pou kèlkeswa reyalite k ta kapab rive a, pou fè fas ansanm avèk li. Paske ou s on pèp ki fò, ou abitye fè listwa, ou gen anpil potansyalite lakay ou, donk pa koute moun k ap pwofite de okazyon difisil yo, de moman difisil yo, pou al fè w fè de bagay ke w pa ta swete fè, pou pèdi de lajan ke w pa ta swete pèdi. Paske grenn bagay ou dwe konnen, se yon tanpèt k ap pase, tanpèt pa ka rete toutan nan lavi yon moun. Tanpèt la li la pou yon ti tan, apre sa li pase. Men se ou menm kounye a ki pral konnen ki atitid ou fas a tanpèt la. Se li k pral fè tout la diferans. Donk konpatriyòt, ou menm k ap tande mwen, n ap konkli pou n di w, premye konsèy nou ba ou, revizite dosye w. Gade pou wè kòman dosye w ye. Dezyèm sa, lè m di gade pou wè kòman dosye w ye, konpile tout dosye w mete la. Dezyèm demach la, al konsilte yon avoka imigrasyon. E mwen di si petèt ou pa ta gen mwayen pou ta fè li, gen de òganizasyon ki nan zòn kote ou rete yo ki kapab akonpanye ou pou ede ou nan demach sa. E dènye sa m te di ki pi enpòtan, tout dosye pa trete menm jan. Donk, se te yon konsèy ke n te pote pou ou nan moman sa a, k ap itil ou e pou pèmèt ke ou evite fè tèt cho, pou pa konnen ke depi yo pale de 3 fevriye 2026, donk tout bagay fini. Se pa konsa l ye. Donk, se sèl yon avoka imigrasyon ki mandate legalman pou fè sa, ki kapab akonpanye w e ki kapab ede w a konprann nan ki nivo dosye w la ye e ki rekou ke ou menm ou genyen. Jan m toujou renmen di l la, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Konnen nou ansanm, n ap avanse, men mwen swete w siksè, paske jan w wè bagay yo, yo p ap rete konsa. A la pwochèn.